aktivite OFACOM nan, e k ap fèt Manich, se konsa bal Kongo ap dewoule la, aktyèlman. Nou pral gen chans pale avèk youn nan dirijan OFACOM, e dirijan Kongo yo. E n ap di nou, nou toujou nan aktivite OFACOM nan la, k ap dewoule nan komin Manich. Nou konnen jodi a se fèt Sent Woz de Lima e se 23 out li ye. Depi ou di 23 out, tout moun konnen dat sa se fèt komin Manich. La nou nan aktivite sou plas la, nou avèk de twa sitwayen e sitwayèn ki ap amize yo la nan yon gwoup. Di nou kòman gwoup sa rele, kòman èske se yon gwoup, di nou non l egzakteman. Bon, gwoup la se yon gwoup nou fèk fonde, li gen nenpòt 2 zan. Li gen nenpòt 2 zan. KB. Gwoup la rele KB. Gwoup la rele KB, nou fèk konstwi l, ke tout moun anvi wè gwoup la. Nou vin jwe la nan fèt la la, kè koze, yo te vin chache nou lakay nou. Men, èske se yon gwoup, kòman gwoup la, èske se yon, kòm nou pa nan moman rara oubyen madigra oubyen kongo, ant 3 sa, ki, kòman l rele? Yon gwoup ki gen, ki afilye a Kongo? Yon gwoup kòmsi si yon moun bezwen ke nou menm nou konfime, nenpòt moun ki gen dwa bezwen gwoup la, nou vin jwe tout peyi a. Kèlkeswa kote ou vle ke pou n al jwe pou ou, nou pral jwe. Ok, ok. Gwoup sa konbyen tan l gen depi l fonde? Bon, nou gen nenpòt 2 zan, 2 zan. 2 zan depi n fonde? Wi. An m wè n jwe ase byen, nou tankou kòmsi se yon gwoup ki gen nenpòt 10 zan. Donk, èske sa ka rive gwoup la gen 2 zan depi l fonde, men anpil nan nou te konn abitye jwe deja? Wi. Nou te konn jwe nan lòt gwoup? Wi, nan lòt gwoup. Ok, ok. Men gwoup sa, kiyès ki bòs li? Èske se ou menm ki bòs li? Mwen menm ki responsab li. Ok, ok. Donk, èske li sou. Èske son, èske kòmsi gwoup la, jan w di a, se ou menm ki bòs li, kenpòt moun ki ta bezwen kontakte gwoup sa, se avè w pou yo wè? Wi, avè m pou yo pale. Enben ou ka pwofite di moun k ap gen pral gen chans gade gwoup la tou bay non, kòman w rele, di nou kòman w rele, anplis tou, pa ki mwayen kote yo ka jwenn gwoup la. Mwen menm se, m se nèg Lestaj, m abite Lestaj, onzyèm seksyon. Ok. Mwen Odnè Mathurin. Odnè Mathurin. Si yo ta bezwen gwoup la, y ap jwenn li kay Odnè Mathurin. Wi. E, ebyen, apre ou menm, pa gen yon lòt dirijan ki ka pale avèk nou ki nan gwoup la tou? Nou gen lòt ankò. Ok. Wi, donk. Mèsi medya, mèsi peyi a, mèsi moun k ap tande n, mèsi moun k ap koute n e mèsi moun k ap wè n tou, e atravè depatman Sid e dirèkteman lakomin de Manich. E nou menm nou se gwoup KB, nou gen anviwon 2 zan depi n ap fonksyone anndan seksyon Lestaj, e ki se twazyèm seksyon. E non pa m se Joseph Frenel, apre Odnè Mathurin ki dirijan, non pa m se mwen ki reskonsab. An ka ou nou pa wè Odnè Mathurin, w ap jwenn mwen menm, malgre gen lòt nèg ki dèyè nou, ki si nou pa la ankò, ki ou ka retwouve. Nou pa gen pwoblèm kèlkeswa moun ki pwè. Nou menm se Zobiskèt, se Kongo, kèlkeswa moun ki bezwen nou, ou vle nou. Nimewo telefòn mwen se 32 23 27 25. Digicel mwen se 37 87 95 45, kèlkeswa moun ki bezwen nou pou peyi a, ou bezwen nou pou jwe swa Zobiskèt oubyen Kongo oubyen jwe kèlkeswa jan w vle a, nou kwè ou rele n sou nimewo sa, w ap jwenn nou. Nou pa gen okenn pwoblèm. Mèsi Pè Vava ki avè nou la anviwon depi maten la atravè komin Manich. M kwè nan gran aktivite sa, se yon gran plezi pou mwen, se yon gran plezi pou nou tout ki ap gade n la, k ap twouve n la e k ap pran plezi ansanm avè nou. Nou pa gen pwoblèm, nou la pou jous ka on lè la, nou prale pè Vava. Mèsi, mèsi medya, mèsi, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Bèl madam, m wè w nan gwoup la, e kòman w santi w nan gwoup la? Ou satisfè de gwoup la? M satisfè de gwoup la, se mwen ki manman gwoup la. Se ou ki manman gwoup la. Kenpòt kote gwoup la pral jwe, w akonpanye yo. Mwen la. Èske mari w pa konn gen pwoblèm avè w? Mari w nan gwoup la tou oubyen? Li la tou? Wi, li la wi. Ok, ok, ok. Si mari w la, petèt se pitit ou ki te ka gen pwoblèm, men si yo jwenn ou ladan l. Yo gentan konnen m nan zèv la, yo gentan konnen m ladan l, yo pa ka retire m ladan l. Ok. Se byen sa, se byen sa. Ebyen, n ap di kontinye enjoy nou mezanmi. Nou di m gwoup la se KB. Ebyen, e moun k ap pale avè nou an se Pè Vava. E a pib depi aktivite k ap fèt o nivo de komin Manich, nou la pou n vann ni atravè de rezo sosyo, jan kòlèg la sot di n nan. Donk se travay sa nou la pou n fè. Ebyen, kontinye amize nou e aktivite yo poko ap fini. E pran plezi nou jan n vle san vyolans. Mèsi. Se toujou nan kad aktivite OFACOM nan ap òganize sou plas Manich lan. Kòman aktivite a ye, gen anpil je, anpil bèl aktivite k ap fèt. Sa se je kat la. Yon lòt jwèt kat. Jwèt domino. Sa se wòm k ap jwe la. Sa se jwèt wòm. Francisco, e ou komès ou? Sa se toujou domino. Se e yo gen nan wòm nan. Daniel Jonas ki dezyèm. Sa vle di nan wonn nan nou gen 2 premye, 2 dezyèm. Ok? Bay, bay, m ta fè nèg yo toke kòn yo, 4 pou 4 sa. E pou pwazon Bondye jwèt sa wi. Nou remake konbyen moun touye deja? La e nou sou plas dam e Manich lan. Nan okazyon fèt Sent Woz de Lima, jodi a se 23 out li ye. Nou konnen depi di 23 out, ou di se fèt Manich, ou di se fèt Manichwa, Manichwaz. La, nan aktivite a, te genyen e mesye sa e ki se ki rele sou ti non anpil moun konnen l Ti Mako, nou wè l ap bwè byè la. Kè l kontan, li di l se youn nan chanpyon yo. Ki jwèt ke w te patisipe ou ke w arive chanpyon la? M ap salye fidèl oditè medya yo, se sa m byen di? Nou chanpyon nan jwèt wòm nan. Men chanpyon nan jwèt wòm nan, se san preparasyon paske nou pa konnen n t ap vin jwe. Se gras a mesye sa, Wilky, ki konnen nou kòm nèg Okay ki konn jwe wòm. E Wilky deside, li di youn nan jwè yo, bay, ban mwen plas sa. De tout fason, se te, li fè Ti Bòy. Ti Bòy ban m plas sa. Ti Bòy, kòm zanmi mwen, ban m plas sa. Se te yon bèl eksperyans. Piblik la te kontan. Sou konbyen pati ke w chanpyon la? Konbyen, kòman kritè yo te ye? De pati. De pati. M premye tou lè de. Epi m chanpyon, se te yon bèl eksperyans. Piblik la pa t konnen m. Piblik la pa t konnen m, men lò m kòmanse demare. Paske m gen yon dènye pati, se yon bagay terib. Sou pati m chanpyon. Mwen t ap mande las. Egzakteman, m rete yon grenn las. Jè a rete de. Pandansetan, tout pyon l te gentan fin antre nèt. Mwen menm m ap lanse. Epi m fin las de avè l. M panse ke, jan m toujou di jenès la, se kwè nan sa w ap fè a. E, alò, li pwobab, wi, pou gen lòt je ankò. E m pa konnen èske w prè tou pou ta patisipe si toutfwa ta genyen. Alò, kounye a, se ki je? M pa pral jwe yon bagay pou m pa chanpyon. Paske yo rele m tou chanpyon. Èske se jis chanpyon pou chanpyon oubyen san gen yon enterè ki kache? Bon, m pa konnen si w pa, ou ka pa vle di nou. Alò, ou konnen nan tout bagay toujou gen yon enterè. Ok. Men enterè a pa li primòdyal. Men enterè a se chanpyon. Ebyen, dakò. Dakò, mèsi bokou pou ti moman. One love. E kisa w ap di pou moun, si yon moun ta vle òganize aktivite sa ankò, yo ta bezwen yon jwè, kòmsi m ta di ke yo bezwen yon jwè omwen ki konpetitif, yon jwè yo konnen k ap vini tou chanpyon, yo ta renmen gen jwè ki gen eksperyans patisipe nan jan de aktivite sa. E sou ki bagay pou yo tcheke w? Èske yo ka rele w Ti Mako oubyen ki bon non w? Y ap annik rele w epi w ap fè swivi w. Ebyen ok. Ou tou manadjè m. Pa gen pwoblèm, anpil love. One love. Mezanmi, men kòman bagay la ye, n ap di Ti Mako genlè simaye byè. Ti Mako genlè simaye byè tout kote. a pale, sa k konprann, konprann. M pa ka tradui pou li. Yeah. Dezyèm prim nan pou nou. Enben, mèsi paske w te patisipe avèk nou. Marco, aranje w. Marco! Dakò. Enben, nou fò ban m love la. M konnen w fò. Chwazi. Mèsi komite a. Mèsi bokou. Bye bye. Aplodi pou mwen silvouplè. Ankò, ki genyen pote premye prim nan. Ane pase l te pèdi wi. Ane a, m ap mande. Ok. E, premye a se misye ki premye a wi. Emilien. Se René ki te genyen, n ap mande René pou nou pou l pase pou nou. Padon, padon, padon.